tout moun, byenvini sou chanèl la pou yon nouvèl sesyon videyo. Daprè sa Bib la di, aprè Bondye te fin kreye linivè, li te kreye Adan avèk Èv, men akoz de peche yo te fè, yo te oblije fè aparisyon yo sou tè a. Men daprè sa syantifik yo fè konnen, se pa Adan avèk Èv vrèman ki t ap viv sou planèt tè a avan. Gen anpil syantifik ki montre kijan premye moun ki t ap viv sou tè a te ye, e yo moutre tou kijan nou menm k ap viv sou tè a aktyèl pran nesans. Ebyen nan videyo sa nou pral konnen anpil bagay ansanm avè m e anpil prèv ke syantifik yo montre kijan nou fè aparisyon nou sou tè a. M ap envite w gade videyo a jiska lafen pou w kapab dekouvri anpil bagay sa yo avè m. Si w pase sou chanèl la pou la premye fwa, m ap envite w abòne avè l e aktive klòch notifikasyon sou tout, lè w fè sa YouTube ap toujou avize w a chak fwa yon nouvèl videyo poste sou chanèl la. San tranzisyon, ann antre nan videyo nou gen pou jodi a. Daprè sa Bib la di, Adan avèk Èv se te premye moun ki t ap viv sou tè a. Men gen moun ki fè konnen se pa vre paske aprè Kayen te fin touye Abèl, Bondye te di l ap make l pou lòt moun ki wè l ka konnen li se kriminèl. Men kesyon tout moun ap poze, se kiyès vrèman ki t ap viv sou tè a avan? Pou m byen di nou, kesyon sa se yon bagay ki difisil a reponn. Men syantifik yo ale konsa pou yo di, genyen plizyè espès imen ki te egziste, yo te kowabite nan menm peryòd. Malgre sa, yo chak te evolye nan diferan fason pa yo. Sa gen 2,5 milyon dane, te gen yon espès imen ki te parèt ann Afrik de Lès. Non li se Homo habilis. Non sa vle di òm abil. Se paske li te konn fabrike anpil zouti senp ki fè li te genyen non sa. Te gen yon nouvèl aparisyon imen ki te fèt sou planèt tè a, sa te genyen 1,8 milyon dane. Non li se Homo erectus. Li vle di òm debou. Daprè sa syantifik yo di, li te yon bon machè. 200 000 an aprè, yon lòt espès imen fè aparisyon l ann Afrik. Li te pote non Homo sapiens, ki vle di òm savan. Depi aprè aparisyon espès Homo sapiens lan sou tè a, syantifik yo fè konnen tout imen k ap viv sou tè a nan moman, se nan espès sa yo pran nesans. Aprè 3 egzanp sa yo mwen fin eksplike w yo, rete sèlman pou di m sou ki bò ou kanpe. Èske sa syantifik yo di a, li reyèl, oubyen sa Bib la di a, li pirman verite? M ap tann repons nou tout nan espas kòmantè a. Mwen espere ou sot aprann anpil nan videyo sa ki te pale sou ki premye imen ki t ap viv sou tè a. Rete sèlman pou bay avi pa w nan espas kòmantè a pou di m antre syantifik yo e Bib la, kiyès ki pa fin klè sou aparisyon lòm sur la tè. Bay videyo sa yon like si w te apresye ide a. Yon gran mèsi ak ou menm ki te gade videyo a jiska lafen, konnen w trè spesyal pou chanèl la, pataje videyo sa ak kèk zanmi w pou yo te ka vin dekouvri travay chanèl sa ap fè nan kominote ayisyèn nan. Pou mwen menm se toujou yon plezi pou mwen te pote videyo sa pou ou, yon salitasyon pou chak grenn nan nou, tchaw tchaw n ap kwaze nan yon pwochèn videyo sou menm chanèl sa ki se Infostar. Ayy!